Bèl bonjou pou ou menm k ap gade nou maten e bonswa pou ou menm k ap gade nou nan aprèmidi. E donk nou ka di mèsi lavi, mèsi lasante, bonjou peyi m, bonjou drapo m. E donk nou di yon gran mèsi avèk Bondye espesyalman ki rann posib nou wè gran jou sa ki se lendi 6 janvye 2025 lan. E donk nou ap ateri. E donk nou di yon salitasyon trè espesyal avèk chak moun ki pa janm sispann gade bèl travay ke nou ap fè, ki pa janm sispann pataje, ki pa janm sispann like, ki pa janm sispann kòmante. Nou di byenvni avèk chak zanmi ki apèn moute anba live sila. Si se pou premye fwa ou moute anba paj sa, n ap di w byenvini, ouvè kò w, ou lakay ou, ou sou Ranfò Grandans, Enfo Lakay, ou egzakteman byen plase kote ou ye a. M panse nenpòt enfòmasyon ki genyen, donk se ou menm ki pral jwenn li anvan, otomatikman ou swiv e egzakteman modòd yo. Modòd yo se abòne si w potko fè sa, pataje, like epi kòmante. Donk ou avèk jounalis pa w la, e donk Gerard Zoe ou nan depatman Grandans, e donk nou egzakteman nan depatman Grandans la, notamman nan vil Jeremi, nou vini gade pou jodi lendi E sa a, kòman vil la leve pou maten an. Nou pral pwolonje pou nou al gade kòman vil la leve pou maten an. Nou egzakteman nan zòn Rue de la Paix. Zòn Rue de la Paix, nan pye mòn Madan Nazè. Nou pral franchi, nou pral gade kòman sa ye nan lari an la pou maten an. Piske nou la pou nou sèvi ou, nou la pou nou fòme ou, nou la pou enfòme ou. Donk nenpòt kote bagay la ye, nou tyen aske nou prezan pou nou kapab montre w kòman sa ye, piske ou konfye nou pou nou kapab enfòme w. Pandan nou nan lari an, nou ap gade kòman sa ye, kite m tou pwofite di avèk tout moun, se sitou dyaspora yo, nan dyaspora yo, e ki ta genyen yon fanmi w ou pèdi depi lontan, ou pa janm ka jwenn li, donk ou ka toujou kontakte nou yon fason pou nou kapab fè w jwenn, retwouve fanmi w sa. Ou menm tou ki ta soti nan yon zòn pwovens, depi se nan depatman Grandans lan, ou gen lontan ou pa wè zòn sa a, ou ka toujou kontakte nou nan +509 48 33 08 16, +509 48 33 08 16 pou nou kapab ale montre w lokalite sa a, zòn sa a, donk li te mèt nan menm kote ou soti a. Donk n ap gen chans pou nou montre w li. Ou menm tou ki ta renmen fè redifizyon live, donk ou ka toujou rele nou, live pou maryaj, live pou antèman, live pou gradyasyon, live pou anivèsè, e donk videyo, foto, tout sa, depi w bezwen, pa neglije rele nou nan +509 48 33 08 16, nou la pou nou sèvi w. Yon lòt bò, kite nou salye trè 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 fò Fondasyon Frè Luckson, Zòn pa fè moun, e Fondasyon Brutus, 2 fondasyon sa yo Ayiti, Fondasyon Frè Luckson nan Lwès e Fondasyon Brutus nan Grandans, e k ap fè yon gwo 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 travay e ki ekstrèmeman bon, donk ke Leta ayisyen li menm e ta dwe fè, men malerezman yo neglije. M salye 2 potorik gason sa yo, PDG Brutus e PDG Luckson. Donk, m ap mande, e nou menm ki nan dyaspora a, pa neglije sipòte 2 gran fondasyon sa yo k ap fè yon travay serye. E sesi n ap mande nan jou yo la, Fondasyon Brutus se mete aktivite yo plis ajou yon fason pou ou kapab jwenn plis moun e sipòte, paske gen anpil moun k ap mande m sa, gen anpil moun Grandans entènasyonal la ki ta renmen sipòte gran travay ke Fondasyon Brutus ap fè yo. Donk m panse se enpòtan, li ap ekstrèmeman bon lòske nou ap fè gwo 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 travay sa yo, pran timoun, fè yon seri de bagay. Donk l ap ekstrèmeman enpòtan. Enben, n ap pouswiv, n ap avanse, n ap rive pi devan. Donk pou nou al gade kòman sa ye la. Nou egzakteman nan mòn Jibile. N ap pwolonje monte. Pa bliye mòn sa a, donk yo te chanje non li dènyèman la a, yo rele l ri Maurice Léonce. E bon, ok, Centenaire Maurice Léonce. Donk se sa. Men n ap pwolonje. Nou pral gade kòman sa ye. M ap mande nou mezanmi, itilize modòd sa a. Abòne si nou potko fè sa. Pataje, like, epi kòmante, sa va fè nou plezi anpil. Donk, m ap kite nou fè yon ti gade epi n ap retounen. Ya, aktyèlman la, jan nou ap swiv, nou nan wout Bòd, ok, nou sou wout Bòd la, n ap monte, nou pral gade kòman Bòd leve pou maten an. Pa bliye mezanmi pataje, like epi kòmante. E lè ou like, se di ou di nou kòman ou renmen si bèl travay sa a, li ankouraje nou plis chak maten pou nou kapab kontinye al montre w kòman bèl travay sa yo ye. Lè ou abòne, e donk ou abòne pou pa rate okenn videyo ke nou va lage e pandan tout jou yo, paske depi enfòmasyon an lage panm, ou se premye moun k ap genyen l. Men lè ou pataje, se ede ou ede plis moun wè bèl travay ke nou menm nou ap fè nan depatman Grandans, montre ou kòman lari an ye e montre ou tout aktyalite ki genyen nan depatman Grandans. Ok, n ap pwolonje e lè ou kòmante, e ou kòmante pou eksplike nou kòman ou ta renmen nou fè travay la, kisa ou ta renmen genyen kòm ajou nan travay la. Ou ta renmen tou nou salye ou le maten, donk n ap fè sa. Ou ta renmen tou, ou gen yon biznis, ou ta renmen nou pale de biznis la, ou ta renmen nou fè yon bèl pwomosyon pou biznis lan, e n ap fè sa tou san ke ou p ap bezwen anyen, ok, ou p ap bezwen anyen. Donk, n ap pwolonje, n ap avanse, nou pral gade kòman sa ye, ok, pi devan. La, nou toujou nan pye mòn Bòdre, n ap monte. Lè m di pye mòn Bòdre, nou pral avanse devan legliz pa lafwa. Ok, devan legliz pa lafwa, n ap avanse la. M ap mande nou kontinye pataje, kontinye like, kontinye kòmante zanmi telespektatè, telespektatris Ranfò Grandans Enfo Lakay yo. Enben, toujou nan zòn bò, toujou nan ap moute, n ap gade kòman tout moun ap vakye avèk aktivite yo, egzakteman, vakye avèk tout aktivite yo, medam, mesye. Donk, kite m di w, m felisite kouraj nou, m felisite fòs nou, egzakteman pou paske nou aksepte rete gade tout videyo a, tout live sa. Mèsi a ou menm ki te ap gade, mèsi a ou menm ki t ap pataje, ki t ap like, ki t ap kòmante. Se yon plezi pou nou. M swete nou prale, nou ap retounen pou yon lòt pi bèl videyo, pi kòrèk, pi klasik, pi nòmal toujou. Donk, tout bagay sanse kòrèk, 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 kòrèk la, ok. Mèsi, orevwa, bon lajounen tout moun. N ap rewè ankò pou lòt videyo pi kòrèk, pi klasik pandan jounen an. Babay.